E kòman nou ye la? Bon, vin fè ti pale ansanm avèk Leta, Leta peyi a. E de twa ti mesye dam, ou konprann, ki nan gouvènman an, bagay sa yo. Donk, m wè ke nèg yo la, se pa anyen serye y ap regle, oubyen ke se espre ke yo fè, men, ou konprann. Li posib pou yo fè espre tou, paske nou konnen peyi a gen mèt, ou konprann, nou konnen peyi a gen mèt. Donk, si se pa espre ke yo fè, mwen menm m ap di yo ke sa k la, sa k la, sa k ap pase a nan peyi a, m gen solisyon. M gen solisyon sa k ap fèt la la. Se pa espre ke n fè, mesye. Oubyen petèt nou pa gen vizyon, ou konprann? Li kapab se vizyon ke n pa genyen. E, ou konprann? So, men si n te vle fè yon bagay pou peyi a, gen bagay ki ka fèt. Ban m di w yon bagay. Kounye a la, mesye, nou vle di m konsa ke ti mesye sa yo k la a la, e nou pa gen bagay pou n batay avè yo. E pa vre? Nou pa gen batay, nou pa gen bagay pou n batay avè yo. Kòmsi sa Barbecue ap fè la nan peyi a la, nou pa gen ase fòs de represyon, hein, pou n kanpe anfas yo. Ay, bagay konsa, mesye, pou ki moun, pou ki sa, kòman, pou ki sa n pran moun? N ap pran pèp ayisyen an pou enbesil. Konprann? Nou panse tout moun nou kapab kòmsi pran tout moun pou makak. Bagay yo pa fèt, bagay yo pa fèt konsa, man. Konprann? Kòmsi, ban m di w, nou gen de twa ti mesye ki vin nan vakans bò isi a la, kòmsi, nou gen apeprè 4 a 600, hein, ki vin nan vakans, ki vin chita manje, bagay sa yo, donk nou gentan gen 600 ladan yo, pa vre? Lame anbriyon sa k la a, fake lame a, ou konprann? Bon, m p ap rele l fake lame non, paske l la kanmenm. Men ban m di w yon bagay. Lame a, nou gen 3000 ladan l, jiska 3500. Ou konprann? Sa vle di ou gen, m kapab di 4000. Ou konprann? Ou gen 4000 la jiska prezan. Lè w ap gade, lè w ap gade lapolis la. Ban m wè, an 2017, yo te fè konprann ke lapolis la genyen yon afè de 18 000, 16 a 18 000 aktif, polisye aktif, pa vre? Men aktyèlman la, aprè Biden fin tonbe, donk kanmenm nou kapab redui. Depi avan Biden tonbe, anpil polisye t ap kite peyi a, pa gen pwoblèm. Men aktyèlman la, mwen mete l apeprè 8000. Nou gen 8000 polisye nan peyi a, pou tout peyi a, pa gen pwoblèm. Men, pandan ke 8000 polisye pou tout peyi a, anndan Pòtoprens sèlman, mwen menm m ap mete anndan Pòtoprens sèlman gen 3000 polisye. Anndan Pòtoprens sèlman. Pòtoprens sèlman. Nan lwès la. Lè m pale de lwès, m pa pale de tout globalite lwès la, non. M ap pale de Pòtoprens, Dèlma. Lè m ap pale de Pòtoprens, m ap pale de Pòtoprens, metwopolitèn Pòtoprens lan. E pa sa, nou gen 3000 polisye anndan metwopolitèn Pòtoprens lan, right? Donk, si n gen 3000 polisye pou pi piti nan metwopolitèn Pòtoprens lan, e nou apeprè 4, m te di 4000, donk nou la nou a 7000 polisye, right? An total, peyi a kapab gen aktyèlman la, kote m ap pale a la, peyi an genyen, pa egzanp, fòs de represyon kapab fè fòs, ou konprann, avèk bandi yo la k kanpe anfas, an total, oubyen k ap pwoteje peyi, k ap pwoteje pèp la, k ap pwoteje popilasyon an, bagay sa yo, bay sekirite nan peyi a, m kapab di nou genyen yon afè de 12 000, 12 a 15 000, ou konprann, polisye oubyen fòs espesyalize ki la pou bay sekirite avèk peyi a. Mete l apeprè, enkli ti mesye ki vin nan vakans yo, ki vin manje pwason, boukannen, bagay sa yo. Yo ladann tou. Ou konprann? Yo ladann tou. A 600 ke yo ye a, yo ladann tou. Right? Donk, si w mete tout sa yo ansanm, nou gen yon afè de. 12 a 15 mil fòs de represyon, fòs de lòd, whatever, aktif nan peyi a, aktyèlman la. Fò m di yon bagay, kòmsi nou pa ka pran 4 mil ladan yo, Pòtoprens sèlman genyen 3 mil polisye aktif, plis 3 mil sòlda nan sak la yo, nan peyi a, sa gentan ba w 6 mil, plis ti bagay ki vin manje pwason yo, ki chita la, an total 600 ladan yo. Nou pa ka pran 6 mil nèg sa yo. Nan menm 6 mil sa yo, an nou di n ap kite 2 mil lame, pa egzanp, n ap pran tout sòlda ki genyen yo nan peyi a, n ap pran tout sòlda yo, epi n ap kite 1000 polisye pou yo fè travay la. Kòmsi, pou y ap kòmsi fè sikilasyon, sèvis sikilasyon yo, whatever, fè sa ke yo abitye fè, pa vre? Donk, epi nou pran 2000 polisye, right? 2000 polisye. Epi nou pran ti mesye sa yo ki vin la, ki vin nan vakans, vin manje pwason, nou mete a sa. Sa vle di 2000 polisye, 3000 sòlda, sa gentan ba w 5000 plis 600 ti mesye sa yo ki vin manje pwason, boukannen, ou konprann, vin manje kabrit boukannen, e chita ap manje kabrit boukannen nan èpòt la, pa sa? Donk nou pran yo la. Nou gen afè de 5000, ok, 600 gason ki kapab kanpe anfas sa k gen la. M pral ba w. M pral ba w taktik la. Ban m bay taktik la. Taktik la se kisa l ye? E nou pa gen pou n kanpe yon sèl kote. Sa bon, 1. Dezyèmman, nou pa gen pou n ap batay ansanm avèk ti mesye yo yon sèl kou. Wè sa n gen la a? Nou pa ka kanpe kòmsi se batay pou n al batay. Etazini ki Etazini, li pa kraze sa k lakay li. Brezil pa kraze sa k lakay li. E kiyès ankò? Lè w ap gade katèl yo o Meksik, yo pa kraze yo. Yo pa kraze yo. Katèl yo o Meksik, èske yo kraze yo? Aktyèlman la se dwòg, tout bagay k ap fèt la o Meksik. Bagay ap byen fonksyone la o Meksik. Epi nèg yo konn jan pou yo fonksyone avèk popilasyon an. Se pa paske yo pè yo non. Se pa paske Meksik pa ka kraze yo non. Se paske nèg sa yo tèlman pwisan, yo gentan antre tèt yo anndan gouvènman an. Sa vin koz ke e pa tout bagay yo ka fè kont yo ankò. Se pa pou san rezon gen anpil moun k ap di Leta ayisyen gentan gangrene ansanm avèk bandi sa yo k la a. Bandi a vès, bandi a kravat. Se pa pou san rezon y ap di yo nan peyi a. Se paske egzakteman mafya a gentan pran kontwòl pouvwa peyi a. Ok? Donk, kisa n ap fè? Nou gentan konnen nèg yo itilize choke point, sa yo rele nan kòmsi nan tèm militè, gon afè de choke point kote ke ou kapab kòmsi, kòman m ka di sa, ou trangle sikilasyon an. Nan tèm bagay sekirite militè, bagay sa. Ou trangle sikilasyon an. Nou gentan wè ke nèg bandi yo, yon sèl kote yo chita nan peyi, nan yon zòn estratejik, yo bloke 4 depatman. E pa sa nou konprann? Ebyen, kisa n ap fè? Nou menm, antanke Leta, oubyen sèvis ki la pou bay peyi a sekirite, nou pral eseye debloke 4 depatman sa yo. Ou pa bezwen anpil polisye oubyen anpil nèg fòs de lòd ki pou fè l. Ou sèlman bezwen 1000 nèg ki pou fè l. M pa konn ki bò l ye egzakteman. Si se nan Va a, kote yo rele Va a, 500 gason ka met sa a deyò. 500 gason ka fè l. Ok? 500 gason ka fè sa a. Debloke sa yo rele zòn estratejik kote ke yo pale de choke point lan, n ap debloke la. Epi nou kenbe 1000 gason nan zòn sa a, yon fason pou ke genyen antre sòti fòs de lòd yo, m pa pale de popilasyon non, antre sòti fòs de lòd yo kòmsi pote ranfò, youn ap pran lòt kòmsi, ou konprann, kòmsi y ap fè kòmsi sikilasyon ba yo, pou yo remanye tèt yo, sa k te la, ranplase lòt bagay sa yo, ou konprann, rantre sòti ap fèt antre yo. Epi bandi yo menm chita nan kwen yo. Bandi yo menm rete chita nan kwen pa yo. Kote ke ou depatcha Vilaj de Dye ansanm avèk Matisan, ansanm avèk nèg Ti Lapli yo. Ou konprann? La a, se youn nan bagay ki trè trè fasil pou n fè la. Lè nou fin debloke sa, m pral di nou, m ap pran yon ti poz, epi m pral di nou kisa pou n fè ankò pou rès pati yo.